Entènasyonal. Jodi a nou bat yon bwavo pou nouvo DG lapolis la malgre nou konnen pase negatif, pasif negatif li anndan peyi a. Nou konnen an matyè sekirite, gen yon ansanm de chèn e may chèn ki konstwi sekirite anndan peyi a. Se pa sèlman revoke direktè lapolis la, nou konnen chèf CSPN nan, non sèlman se yon premye polisye, ikonpri ki gen pou l pase lòd nan kad operasyon k ap fèt anndan peyi a. Si nou retire DG lapolis la, nou kite premye minis la, se lave men siye atè. Nou kite minis jistis la, ki konstwi non sèlman CSPN nan, nou kite minis enteryè a, ebyen jounen jodi a, si tèt la pouri, ebyen ke a pa ka bay rezilta. Nou tout konnen gen yon laboratwa anndan peyi a ki pwodui mesye nèg ame yo. Laboratwa sa a, non sèlman l se yon laboratwa lokal, ikonpri entènasyonal. Mesye dam tèt san cheve yo, non sèlman ki konstwi ensekirite a, sou chak bato ki prale nan sid, lè nou fè kalkil pandan yon mwa, ebyen bato sa yo antre 54 milyon dola pou chak mwa ameriken. Paske chak konntenè k ap transpòte machandiz yo nan bato a, ou peye 1500 dola ameriken. Ebyen lè w pran 10 bato pa jou, w ap konn konbyen kòb li vini. Nou di laboratwa sa a, fòk nou kraze l! Ebyen nou di, Carl Brown, Olivier Barreau, Renold Deep, Akra, Bonsan, Boulos, ebyen mesye dam sa yo, se yo ki konstwi laboratwa sa, se yo ki fè laboratwa sa, ikonpri mesye dam ki nan politik yo, ikonpri nèg ki nan leta. Se sa k fè nou di, nouvo DG lapolis ki vini la, li pap ka bay rezilta, paske 9 CPT sa yo ki se 9 nèg ki la non sèlman yo enkonpetan, ou gon premye minis non sèlman ki enkapab pou l livre machandiz la, aprè 14 mwa, aprè 15 mwa, mesye dam sa yo nan tèt peyi a, yo pa regle anyen. Ebyen kisa yo fè? Yo livre Kenskòf, yo livre Solino, yo livre Gresye, yo livre Lachapèl, yo livre Dezam, yo livre Tirivyè, yo livre Lyekou. Yo livre Lestè. Epi jounen jodi a, sitiyasyon malouk ak ensekirite n ap viv la, ebyen nou di, mesye dam sa yo, yo p ap kapab ap pote rezilta. Nou menm nan Akò Karibe, nou pran baton pelerinaj nou, a la manyè de Temwen Jewova. N al konsilte sosyete sivil, n al konsilte òganizasyon sendikal, n al konsilte òganizasyon sosyal, n al konsilte moun anba kan yo, n al konsilte tout sektè, non sèlman ki pa fè pati de CPT a, ki pa laloz yo, ebyen pou nou vin akò sa ki rele Akò Karibe. Kote anndan Akò Karibe, ou jwenn devlopman, ou jwenn sekirite, ou jwenn eleksyon, ou jwenn peti mwayèn antrepriz, ou jwenn dedomaje tout moun ki gen biznis yo kraze nan peryòd ensekirite a. Anndan akò sa a, ou jwenn tout moun ki fè pati anndan kan yo, ebyen nou mande Leta pral dedomaje yo, non sèlman y ap retire yo, men y ap met sekirite pou yo retounen lakay yo, ebyen anndan akò sa a, n ap kapab ba yo kòb pou yo gen aksè a biznis, non sèlman pou yo lakay yo, pou yo kapab envesti nan pwòp biznis pa yo, pou yo kapab retire nan maras ekonomik yo. Jounen jodi a, pèp ayisyen, nou di, nou nan yon batay, nou di Akò Karibe a, se nou k ap mennen batay nan lari a. Se nou k ap mennen batay peyi a. Nou di, pèp ayisyen, fè nou konfyans. Moun anba kan yo, fè nou konfyans. Tout moun ki te patisipe siyen akò a, nou di kominote entènasyonal la, fè nou konfyans. Nou menm, Akò Karibe, se nou ki gen plan de gouvènans la, se nou ki gen plan de sosyete a, se nou ki gen pwojè de sosyete a pou nou retire pèp ayisyen an nan maras ekonomik li ye a. Non pa m se Boiro Emmanuel Junior, pòtpawòl Akò Karibe. Mèsi.